Al gen yo ta arete l konsa. Bon, madan nèg ki nan pouvwa yo, nèg a vès yo, nèg k ap vòlè kòb peyi a, nèg k ap ekri pwojè an kachèt, k ap di men sa y ap fè, men sa y ap fè, epi k pa janm reyalize pwojè yo. Gen nèg nan pouvwa la, chak fanmi yo gen nenpòt 10 pwojè y ap touche nan leta, wi. Wè yo fè yo ekri yo, e bout papye. Bon, yo pa arete madanm yo. E madanm, kounye a e moun ki vin, e moun ki vin kote m yo ta dwe arete sa, a gen. Matis, matis nèt. Matis, matis nèt. Manti, yo pa ka manyen moun sa yo. A yon rimè. Ba yo tande arete sesi, arete sela, manti, yo pa ka manyen moun sa yo. Manyen moun sa yo. Yo t ap fè m mache, yo t ap fè m mache frape depi se moun m konnen k an kontak a, depi madan polisye. Depi yon moun ou renmen a polisye, m tou mache touye w tou. Wi, e sa l ye. Ou m konnen w renmen yon majistra, m konnen w se fanmi majistra. Se tout ti vis y ap fè l. Ke yo fè l tout ti vis. Nèg sa yo pa santi bon ke mwen. Nèg sa yo pa met rad chè ke mwen. Yo pa sèvi ak pi gwo pafen ke mwen. Yo pa eklere ke mwen. Bon nèg sa yo mawozo ki pa konn anyen. Yo gen bon, yo gen moun vin kote yo, mwen menm ki eklere, ki jenn flannè. Mano, mano moun tout moun. Bon, okipe fatra yo. Madam e mesye, Izo frape. Chèf baz 5 segond ki bay tèt li rele Izo, misye manyen leta byen manyen. E ou pral sezi wè, jan misye pale la a, èske leta kapab sipòte kajou sa a? Èske leta kapab siye kajou sa a, jan nou konn di l la? Izo pale, misye pa mete dlo nan bouch li pou l di ke si yo ta manyen 2 jèn fanm sa yo ki t ap ba l cho, e l atis li atis nèt, nèg yo se yo egri yo egri, li di, ebyen li pral kòmanse atake madanm polisye yo l konnen, e gen anpil nèg k ap fè pwojè sou kont popilasyon an, sou tèt do ti pèp la, epi y ap touche kòb yo, anyen pa fèt. Sa Izo ap di a, ou pa bezwen pè Izo gon bagay, li gon enfòmasyon de sa l ap di a. Paske lè nèg sa yo pale, se paske yo konn sa y ap di yo. Nèg yo toujou di, se Leta k mete yo la, e se vre se Leta k mete yo la. Leta pa janm ouvè bouch li pou l fè anyen. Leta toujou ap pran pòz yo pa vle fè krim, koz dwa de lòm, yo pa vle revandike kont yo. Tout sa yo, tankou jan blòdè yo konn di l la, se bullshit. Si Leta te vle, se Leta k ap dirije, se Leta ki konn sa k ap bon pou nasyon an, ebyen lè konsa, gen anpil gang ki t ap gentan detwi nan la repiblik deja. Se paske nèg sa yo, gang yo bon pou yo, lè gang yo fè yon kidnapin, lè yo mande 50 mil, 60 mil dola, ebyen yo pataje l ansanm avèk yo. Pa bliye, chak nèg ki nan politik la la, yo gon ti gwoup gang k ap travay pou yo. E nèg yo pa achte zam, yo pa achte minisyon, se menm Leta a ki achte minisyon pote ba yo. Se menm Leta a k ap rele chalbawou dèyè yo, dèyè lè yo rantre dèyè mikwo a, ebyen lè yo fin kite mikwo sa, yo rele yo di nèg sa yo, e pa fòt mwen ki fè m di sa, m oblije mete sa nan bouch mwen pou popilasyon an ka pa konprann de travay ke nou menm n ap fè avèk nou. Ebyen mwen menm se konsa m pran l, paske jan Izo pale la, pa bliye, Sa Izo te fè kèlke polisye t ap kriye, madanm pèdi mari yo, Izo touye yo, ebyen polisye sa yo, pèsòn moun pa t ka pran kò yo e Izo te ba yo defi pou yo rantre nan Vilaj de Dye, jiska mentnan pa gen moun ki ka konnen èske Izo te antere nèg sa yo e ou sinon se boule l te boule nèg sa yo. Madam e mesye, la repiblik konplike. Izo fè gwo deklarasyon, ebyen Izo fè konnen si gon polisye yo ta atake moun sa yo ki te. Sou tout rezo sosyo ap mache. Ti David fè konnen ke li menm li kite tout move mès li te genyen. Ti David fè konnen ke kounya a pèsòn moun pa ka rele l fè chèlè. W ap rele l frè David. Ebyen paske li retire tout move bagay ki te nan men li e misye fè konnen. Nan gwo deklarasyon David fè, David fè konnen li pa gen okenn kòb ki nan men l la e sa l ap sèvi l ap mete sou li se moun k ap fè l kado yo. E li di ke Si l te gen kòb nan men l, li se yon nèg ki gen gou bouch li, li konn gou bouch li, e pa ti mayo sa yo l t ap chwazi pou l mete. Gen anpil bagay nan koze sa a, Ti David pale. E ou pral wè yo tou, ou pral tande yo a de nawè je w, n ap mande w, ou menm ki fèk ap tande videyo sa a, osinon ki pral fèk tonbe sou chanèl sa a, pa bliye, patisipasyon w enpòtan pou nou menm. Kòman pou ou patisipe nan chanèl la? Lè w fin gade videyo sa a, ou ba nou yon like, ou kite yon kòmantè, e kòmantè yo sitou ap enpòtan pou nou menm. Pa bliye tou, lè w fin abòne e peze ti klòch notifikasyon an e pou w kapab jwenn tout videyo ke nou pral lage sou chanèl la. Ramase koze lakay pral ba w koze, ebyen sa k pase Ti David? Ti David kòmanse ap preche levanjil tribò pa bò e Ti David kòmanse, menm pastè Ti David genlè anvi ye paske jan Ti David ap preche la, li kòmanse preche, li pran atak sou pastè, li pran atak sou pwofèt e Ti David tou li kòmanse rive nan sa ki rele ap fè pwofesi. Ou pral sezi wè jan Ti David di w konsa, pou w asepte Kris la, fòk ou oblije soufri e l konnen travay la pa fasil, e depi lontan Ti David te konnen travay la pa fasil, e n ap di Ti David tou, w on ti jan wòwòt, fòk ou poze sann w, gen kèk bagay fòk ou pa antre ladan yo, e kounye a, èske nou kapab di vre, èske ou se frè tout bon? Pa bliye, si lapolis t ap fè travay yo, si lajistis nan peyi nou t ap fè travay yo, ebyen Ti David ou ta dwe al reponn kesyon. Brèf, Ti David, èske tout krim ou konn fè yo, sa se kesyon a ou menm, èske tout krim ou konn fè yo, ou padone deja? Nou konnen, difèt ke Labib di, si ou te konn touye moun, ou te konn fè sa ki pa bon, otan ke ou asepte Kris a tout kè ou, peche w yo padone devan Bondye. Men Ti David, pa bliye, ou fè anpil manman pitit mal, ou fè anpil fanmi fè gwo chòk nan vi yo, e ou mete anpil fanmi ap sibi nan lari a la, e ou fè gwo zak malonèt, pile timoun nan lari, pile timoun nan pilon, fè yon pakèt bagay ke ou pa t dwe fè yon jèn gason tankou w, ebyen Ti David, si lajistis t ap fè travay yo, te gen jistis anndan peyi Dayiti, ebyen lè konsa Ti David fò w ta panse yon kote. Èske dosye w lave? Nou pa konnen, men n ap di w David, si te gen jistis ankò anndan peyi Dayiti, ou ta sipoze al reponn kesyon paske ou fè twòp manman pitit mal, twòp fanmi ap soufri e anpil kidnapin, nou konnen lè yon nèg rive chèf baz 400 mawozo, se pa yon ti bagay òdinè, se yon bagay ekstraòdinè paske nou konnen nèg sa yo sèvi ak gwo dyab sou yo, yo fè anpil sakrifis, yo touye anpil moun pou yo kapab arive gran chèf. Pa egzanp, ou ka pran baz 5 segonn, pou yon nèg rive nan baz 5 segonn, de jou an jou, fòk ou pran sa ki rele pwomosyon. Ebyen, pou pran pwomosyon, fòk ou se yon nèg ki konn fè krim anpil. Ebyen, Ti David, ou konnen kisa w te ye nan baz 400 mawozo jounen jodi a, nou pa inyore sa w ap fè a. Preche levanjil, wi se yon bagay ki tou nòmal, men èske w asepte Kris la tout bon vre? Èske l gentan bon ou menm pou w ap pwofetize, pou w ap di, voye 7 wòch, voye 6 wòch, voye 4 wòch, Ti David? Ebyen, n ap kite w nan videyo sa a pou w kapab swiv pawòl Ti David ap mete e Ti David tou li menm t ap adore Kris la. Mezanmi, nou ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo, n ap envite w tande videyo sa a pou menm pou w kapab konn kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Kote ki pa janm gen peche, se la m ap rete viv san fen pou toujou ak Kris Sovè mwen. Mwen p ap mimire ni kriye, men m ap toujou pèsevere, ka Kris te soufri twòp pou mwen, fòk mwen swiv li jouskalafen. O Kanaran, bèl Kanaran, se la mwen vle rete. toutan. Kote lèt ak myèl koule, kote ki pa janm gen peche, se la m ap rete viv san fen pou toujou ak Kris Sovè mwen. Kris Sovè mwen. Menm si wout la move, menm si wout la move vre, men toujou kenbe pye Bondye. Menm si Satan ap chache w pazapa, men toujou konnen Jezi kenbe w pazapa. Wi. Menm si Satan ap chache fè w tonbe, men toujou konnen Jezi kenbe w pazapa. Ou konprann? Paske e chache chante ki di konsa, e chante 59 la di konsa. Ou konn chante sa wi? Chante sa m konn chante. Wi. Oh, oh, non, jamais nous. Sa yon lòt n ap chante. Non, jamais nous. Oh, non, jamais nous. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Alléluia. Jésus mon sauveur. Padon. Ouvè pòt la, di l pe bouch li. Chak kretyen k ap viv, kon nou pa tousèl. Non jamè tousèl. Jamè tousèl. Non jamè tousèl. Jezi mon sovè. Alelouya! Konnen nou pa tousèl nan wout la. Konnen nou pa tousèl, menm si w wè pwoblèm yo, kalamite yo, grangou yo. Konnen w pa tousèl nan travay la, lè w pral travay, konnen w pa tousèl. Menm si w te wè franze mare, konnen w pa tousèl. Pa konnen w tousèl, ou gen zanj Bondye avè w. Alelouya! M pral pran yon lòt chante ansanm avèk nou. E chant d'espérance. 50, yes, 59 réveillons-nous. Konbyen moun ki konn chante sa la? 59 réveillons-nous. Bon, gad konbyen moun ki konn chante sa. 59 réveillons-nous. Gade m pral chante m ap sele w. O non de Jezi. Tout sa w pral di yo la, ke yo ekri sou lavi m. Si l te malediksyon ayè, jodi a e pou l tounen benediksyon. O non de Jezi. Tout sa m pral di nan chante sa la, se istwa de lavi m. Istwa de lavi m. Pral chante. Konbyen moun ki konn chante sa la? Jezi, se ou menm ki sovè a. San ou menm mwen pa genyen lavi. Jezi, se ou menm ki sovè a. San ou menm mwen pa genyen lavi. Jezi, se ou menm ki sovè a. San ou menm mwen pa genyen lavi. Jezi, se ou menm ki sovè a. San ou menm mwen pa genyen lavi. Yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Yo pran m, yo lage m nan sitèn nan. Alelouya! Pou m pèdi lavi materyèl mwen. Jezi ki konn sa li pral fè. Wou! Mwen kouri lage mwen nan bwa li. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Malgre mwen nan bouch delivrans mwen, Satan vin pou lage m nan lemond. M ap retounen pran ankò. Malgre mwen nan bouch delivrans mwen. Gade gen de lè w nan bouch delivrans ou, ou santi gon move van vle vin jete w, ou santi gade gon vye pawòl ki vle vin tonbe nan zòrèy ou, ou santi gon moun ki vle rale w vin nan lemond, rale kè chante sa, di malgre mwen nan bouch delivrans mwen. Satan vin pou lage m nan lemond. Jezi ki ranpli m ak tout fòs li. Mwen kouri lage mwen nan bra li. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Jezi, menm nan mitan brigan yo. Alelouya! Tout sa mwen fè, yo leve kont mwen. Si ou pa vire zye gade mwen, brigan yo ta lage m nan lemond. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Malgre mwen nan bouch delivrans mwen. Satan fin pou lage m nan lemond. Jezi ki ranpli m ak tout fòs li. Alelouya. Mwen kouri lage mwen nan bwa li. Jezi ki ranpli m ak tout fòs li. Ayayay wi, mèsi wi Senyè. Jezi ki ranpli m ak tout fòs li. Mwen kouri, mwen kouri lage m, mwen kouri lage mwen nan bra li. Lè w santi Jezi ranpli w ak tout fòs li, lage w nan bra li. Jezi ki ranpli m ak tout fòs li, mwen kouri lage mwen nan bwa li. Yo panse, yo panse fè mwen mal, mal chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Alelouya. Bon m pran dènye a non. Malgre mwen nan bouch delivrans mwen. Madan Botifa vin pou l jete m. Madan Botifa kenbe rad mwen. Mwen kouri lage vès mwen ba li. Gen de moman ou wè gon moun kenbe w, ha, l ap di w wout sa pi bon. Ha, pa pran Jezi. Gade, si l kenbe vès la, lage vès la tou chemiz la ba li. Ale toutouni. Paske se nan Jezi ki gen lavi. Se nan Jezi ki gen lajwa. Se nan Jezi ki gen lapè. Kiyès ki pi enpòtan pase Jezi? Di m kiyès ki pi enpòtan pase Mèt la? Satan ka ba w manje de jou, men Bondye ap ba w manje etènèlman. Satan ka di w, vini wa bèl, kounye a la a, men Bondye ap di w pran tan pou bèl. Lè w pran tan pou bèl, ou bèl nèt. Lè ke w pran tan pou bèl, ou bèl nèt ale. Gen de moman vre, ou nan Kris la. Moman yo difisil se vre. Men m ap di w, pa kite grangou fè w manje lanman. Paske si lanman te bon, ou pa t ap pase l nan dlo anvan pou manje l, pou retire dlo amè a. Se paske lanman pa gou, ou oblije pase lanman an nan dlo, epi pou pase dlo, pou retire dlo amè a ladan l. Ann bat pou n manje ti kou pye nou. Pa kite moun voye w, pa kite moun pouse w aleksè pou w ap achte chou e se pandan lapli ap tonbe, chaje kou pye, chaje panzou, lapli ap tonbe chaje panzou. Pa kite moun fòse w achte epina pandan w pa gen lajan, pa kite moun fòse w ap achte berejèn. Men, alelouya, alelouya, gen lapli, chache kou pye, chache panzou, fè legim, rezève kòb la, rezève kòb la, chache ti epina kannèl ou, chache ti epina kannèl ou, pran kou pye. Ale lwen a telefòn ou an ou menm. Sa tèlman gou ou konekte avè m anndan. Se glwa a Dye. Se nan Jezi t gen sa. Jodi a m pote yon konsèy pou ou menm ki nan Jezi. Si Letènèl fè w manje tout bagay, pa ga, depi timoun ap kriye pou bout vyann ka vwazin nan kale l. Di m pa gen vyann pou m ba ou, e aransò m genyen, e aransèl m genyen, kontante w. Paske, pou swiv Jezi Kris, fò w dakò manje aransèl, fò w dakò manje aransò, e fò w dakò pase aransèl la nan grès, fò w dakò pase koupye a nan grès, fò w dakò toufe ti koupye w, fò w dakò toufe ti panzou w, e fò w dakò pran ti may moulen blan w, fò w dakò konprann. May moulen blan koupye. M regrèt pa gen agrikilti. Si te gen agrikilti, nou t ap pran panzou, nou t ap pran koupye, nou t ap pran epina kannèl, nou t ap voye moulen mayi, epi nou t ap bezwen lwil, nou t ap bezwen magi sèlman. Nou t ap bezwen aransò, nou t ap bezwen aransèl manje gou. Gon moman nou pral rive la, Letènèl pral ba nou lapli an Ayiti pou nou manje koupye, pou nou manje epina, pou nou manje panzou. Gade menm si w wè nèg la pa konn sa l t ap fè nan leve nan nwit li, ou wè l ap touye bèf, li mèt ba w vyann bèf la pa manje l, li mèt ba w vyann kabrit la pa manje l, paske tout tan ou pa konnen. Gade si yon frè Bondye beni l ou wè l gen bèf la se bèf la bèf la fè pitit lakay li li chwazi tiye bèf la manje l avè l men si ke ou pa wè kote li achte bèf la Ou pa wè nan ki travay li ye, ou pa wè kote l ap travay, ou pa wè nan ki APN l ap travay, ou pa wè nan ki biwo l ap travay. Se wè w wè l pran bèf la met kouto nan kou l, se wè w wè vyann bèf la pa manje l, se wè w wè gade Bib la di konsa. Si ou okouran de sa k fèt lè w manje l, ou peche. Men si ou pa okouran, pa manje l. Ou menm kretyen, sispann manje kapayen. Sispann manje kapayen. Sispann, lè w pa wè moun nan, kote l sot a manje a, se wè w wè manje a, vyann sou tèt li, gade gwo bout bèf, sispann touye je nou sou bèl manje. Gade nan moman la, m tèlman, m tèlman ap viv on jan, gade, gade, m ta vle moutre nou sa ta ansò a. Pran ansò mwen, pou moutre nou a sa m dakò viv o non de Jezi. M te konn manje bèf. Wi m te konn manje bèf. Men kounye a m pa bezwen bèf pou m manje. Si pou m manje yon bèf kounye a, se yon bèf pou m achte, pou m fè pitit, pou m bwè lèt la. Si m anvi manje yon bèf, nan 4, 5 an, 6 an, 7 an, m ap ka manje yon bèf. Si se pa frè legliz, sè legliz ki pou fè m manje yon bèf, men sa pou m manje. Men sa pou m manje. Se pou m chache yon ti bannann gwòs bòt mwen pou m manje sa. Se a se sa k ap fè w viv. Sa a, lè w pran l, pou w kouto pou mwen, pou m koupe l fè mak. Lè manman m te konn leve m, l ap achte yon mak aransò. A yon mak aransò manman m leve m. Ebyen m te anvi manje bèf je m pete. M te anvi manje bèf pwent mwen kase. M te anvi manje bèf pye m kase. M te anvi manje bèf anpil kout manchèt m pran nan tèt mwen. M ap moutre nou sa t mak aransò a. M ap koupe l. Letènèl ban m pouvwa pou m koupe mak aransò a menm jan machann yo konn koupe l. Letènèl ban m pouvwa. Men sa t mak aransò a. Men mak aransò a. Si se mak aransò a ka manje, manje l. Sa twò gwo. Sa twò gwo. Bon mouton sa t mak aransò kounye a Ayiti. Bon mouton mak aransò a. Wi. Gen de lè gran kou a manje w. Se pou pran aransò a, ou manje l ou bwè dlo pou viv. Yes. Bon mouton sa t mak aransò a. Ok. Pa koute moun. Pa viv nan konplèks. Aransò ap koupe o non de Jezi. Aransò ap koupe. E gen de lè w pa gen manje a lakay ou, gen de lè w pa gen bwè a lakay ou, gen de lè w pa gen anyen lakay ou, se yon mak aransò w genyen, gade se kale l, manje, men ni, manje, bwè dlo. Sispann viv a vyann, sispann gad sou vwazinaj. An Ayiti men mak aransò. An Ayiti men mak aransò wi. An Ayiti men mak aransò. Men ni. An Ayiti men mak aransò. Sispann viv avèk yon chache espageti. Pa di m salòp. Aransò pa gen sa m kale l. M kale l gen de lè ou grangou, kalamite a nan kò w. Se chache aransò, chache aransèl. Gen de lè vwazinay la pote yon plat manje ba ou. Ou pa konn nan ki travay li ye. Ou pa konn kote l ap travay. Ou pa konn sa l ap fè. Li pot plat manje a ba ou. Twòp vyann. Di m sot manje. Pran, pran aransò a. Kale aransò w. Kale aransò w. Manje aransò w. Epi ba chak timoun yo. Kout ale. On ti kal. Men ni. Sispann jete tèt aransò. Si w al nan mache a, ou achte yon chache pou met yon diri, lè w rive pa jete chache a, pa achte chache, konsève sa w achte diri a. Lè w retire diri a ladan l, pou toufe diri a. Mwen retounen avèk, gade, vide dlo, vide dlo, nou tout ap jwenn. Si w gon timoun lakay ou, li di w jodi a se vyann pou l manje, menm lè w gen vyann nan, pa kwit li ba li, kale l, paske nan pwovèb li di, yon bon kal p ap tiye yon timoun, yon bon kal ap ranje yon timoun. Letènèl ap beni m. Letènèl ap beni m. Jodi a mwen lanmò anfas, yon tèt fè mal. M di Bondye voye tèt fè mal sa ale pou mwen, voye tèt fè mal la ale pou mwen. Pita m pa m ap moute rezo sosyo, se pa de moun m ap pale, se pa de afè moun m ap pale, se de levanjil m ap pale. Fè tèt fè mal la ale, epi pou m pale pou ou, o non de Jezi, m fin kouche, tèt fè mal, anpil mò chaje de tèt, anpil nanm antoure m, m di Letènèl, se ou menm ki te di, si m sòti kote m te ye a, nan founèz la, w ap ban m plis pouvwa, w ap ban m plis grad, o Letènèl, voye tèt fè mal sa ale pou mwen, pita pou m fè lòt yo wè, men ki chemen pou yo pran. E m pa t janm manje depi m maten. Dakò viv aransò. Pa janm manje depi m maten. M kouche, m ap fè konsekrasyon. Pa vin pran pòz prestij w la, di e pa frè ap manje aransò, enben mwen m kite m manje aransò mwen, epi demen si Dye vle, epi m al manje vyann nan wayòm mwen. Paske vyann bèf vann twò chè. Li fè moun fè twòp tenten nan peyi a. Kite m manje aransò pou yon vè dlo mwen. Ou pa t konn manje vyann pase m. Ou pa t konn manje bèf pase m. Ou pa t konn manje poul pase m. Ou pa t konn manje kabrit pase m. Si w wè m ap manje aransò jodi a, se yon gras. E paske m vle wè laglwa de Dye. Pran mori a pou mwen. Mennen. E lè w santi grangou ap trakase w. Lè se 10 dola sèlman w gen lakay la. Ou wè grangou ap trakase w. Ou wè grangou ap fann zizye w. Voye achte 5 makaron sò pou 5 dola. Si l vann 10 goud voye achte 2 makaron sò. Ba chak timoun yon lès ba yo dlo. E pou sa Letènèl mete bèt anlè, l met bèt atè. Si w pa ka kenbe bèt anlè a pou manje, Letènèl met bèt anba dlo a pou manje, li met mori a tout sèl. Li met aransò a a tout sèl. Se pou n te ka manje, pou n bwè dlo, lè ke n grangou. M ap moutre nou kòman pou nou viv. Lè grangou ap trakase nou, pou n pa tonbe nan move zafè. Paske lè w tonbe nan move zafè, fanm ou wont, gade, fanm ou wont, ou menm ou mèt pa wont, fanm ou wont, e lè w pran Jezi demen, w a wè sa w te konn ap fè a, e Jezi t pou retire sa nan nen w, men pou Jezi retire l nan nen w, fò w temwanye, fò w di w kote w sòti, epi pou w wè kote Bondye mete w, gade, e m pa wont. Paske Letènèl di, Pa gen moun k ap sèvi l pou l sòti wont. Men, lè w gen pwoblèm, grangou ap trakase w. M rete grangou depi maten. Men, pran ti mak mori. Pran ti mak mori. Fè sa. Fè sa. Fè sa. Epi bwè dlo lapè. La e levanjil k ap bay. E si w pa gen mori a, ou pa gen aransò a, e sèl la w genyen, cheri pran yon grenn sèl pou mwen. Lè moman yo difisil, traka yo difisil, ou pa gen manje lakay ou pou manje, men ni. Ou pa gen diri, ou pa gen pra, ou pa gen lwil, ou pa gen manje, epi lè Letènèl wè ou fè sa, Letènèl wè ou fouye l nan sa, ou chaje monti, ou chaje ti tèt la sèl, da ou fè sa, li pase manje manje enpi, gade. Epi, Letènèl pral voye manje ba ou la. Letènèl pral voye bwè ba ou la. Letènèl pral voye ji ba ou la. Letènèl pral voye manje ba ou la. Paske Letènèl wè ou grangou, ou fouye men w nan sèl la. Ou fouye men w nan sèl la, pase pou fè move zafè, pase pou manje manje enpi, pase pou al mande moun, pase pou al mande moun. Letènèl wè, ou pran ti kal aransò, ou bwè dlo, vwazin nan, ou konnen l pa bon, vwazin nan ou konn se yon vòlè vwazen an ye, ou konn vwazin nan se yon vòlèz li ye, enben pase w ba timoun yo manje manje enpi sa, enben ou di w pap manje, epi w fouye men w nan sèl la, ou ap, epi w bwè dlo, ou pran ti kal mori. Epi w bwè dlo, ou pran ti kal aransò, epi w bwè dlo, epi Letènèl pral delege yon moun ke ou pa janm konnen menm nan vi w. Letènèl pral delege yon moun ke ou pa janm konnen nan vi w. Letènèl pral delege yon kouzen, yon kouzin, yon frè, yon sè ke ou pa janm konnen. Se wè w ap wè, w ap gen manje, w ap gen bwè, w ap gen dlo. Gade mwen menm avèk Locha, avèk pastè Locha. Nou pral anlè a la. Nou pral anlè a la avèk 8 è edmi. An, ou konn sa vwazen ap fè? Ou konn sa vwazin nan ap fè? Machin sa a, ou pa konn kijan l fè achte l. Vwazen an chak maten, vwazen an gen dezan avè w lakay la. Vwazen an leve avè w chak maten nan kabann. Epi e wè w wè, vwazen an gon machin, mechan. Ou moute machin nan, antanke sèvitè Bondye, pou w al legliz, ou pa mache a pye pou Letènèl ba w machin pa w la. Ou ta gen machin deja wi. Ou pa vle mache a pye. Ou ta gen machin deja wi. Gon moun anba live la la. Letènèl di m pou m di w, ou ta gen machin deja. Ou ta gen moto deja. Ou ta wè, ou ta gen bisiklèt deja. Men ou pa vle mache a pye. Ou pa janm di non pou wilib. Ou pa janm di non pou wilib. Letènèl di m di w, ou pa janm di non pou wilib. Gade w, ou ta jwenn travay pa w la deja wi. Ou ta jwenn, gen yon moun anba live la la ankò, anpil moun. Letènèl di m pou m di w ou ta jwenn travay ou a deja. Bondye di m li ta sonje w djòb. Men, ou prestije twòp. E Letènèl di m ou ta gen yon, ok, sa se moun, sa son moun ki nan ti djòb. Letènèl di m konsa pou m di w, ou ta jwenn yon gwo djòb wi, men nan ti djòb la w ye a, ou fè twòp enteresan. Bon pran lòt moun nan. Letènèl di m ou ta jwenn travay. Men ou, men, men ou pa janm di payen yo non lè yo lonje men ba ou. Ou renmen viv sou payen twòp. Ou renmen viv sou payen twòp. Mwen korije lavi w monchè. Ah, avè w m ap pale menm, mwen korije lavi w. Lè payen an ba w kòb la, sispann di l non. Pa, bon, bon ou konn kote l fè kòb la. Hein? Woy, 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 gad on pastè Letènèl met devan m la. Gad on pastè, gad on evanjelis, gad on dyak. Gade legliz la, sispann pran kòb payen ladan l. Lè w gen fèt, pa voye lèt ba payen. Lè w gen fèt, pa voye kòb ba payen, e sa Letènèl di m di w. Lè w gen fèt, lè w fin simaye anvlòp yo anndan legliz la. Letènèl di m pou m di w, legliz la gen anpil moun legliz, anpil moun lòt bò. Gon lòt moun la ankò. Letènèl di m konsa lè w t ap pati, sonje legliz la te met kòb, lè w t ap pati. Kijan fè? Pa janm voye kòb ba legliz la, m pa konn ki legliz mwen menm. M pa konn ki legliz. Zafè a yo k ap di afè a yo. E bon m fèmen zye m pou m pran plis revelasyon. Wi. Ou ta gen pitit deja wi. Ou plenyen twòp. Sispann lage w nan pye Bondye. Lè w al fè konsekrasyon, pa al a manje. Lè w al jene, jene a jen. Nan Ezayi 58, nan Ezayi 59, Letènèl di anvan w al jene, men tout jèn li mande, lache esklav yo. E gon moun ki anba live la la, Letènèl di m, esklav k ap travay lakay ou a, lè w pral legliz le dimanch, al avè l. Pa kite l pou l fè manje pou ou. Si w kite l pou l fè manje pou ou, ou pa t al legliz vre. Men, mennen l al beni nanm ni. Levanjil sa di anpil. Gen anpil moun ki ka kite live lan tou wi. Gen anpil moun ki ka kite levanjil sa. Se levanjil ki sot anwo. Bondye di m konsa, pa okipe pastè k ap di m vini pou yo fòme m yo, rele m priye avè m, rele m priye avè m, fè fòmasyon avè m, m pa gen pwoblèm, men pa vin di m se ou k pral fòme m, Letènèl gentan fòme m deja. Ou ka gade ou ka vide dlo nan lavi m pa rapò de fòmasyon Letènèl met anndan w, men pa konnen ou k pral fè m. Nan mitan dife a, de men mwen anlè. Mwen nan mitan gwo wòch yo, de men mwen anlè. Ènmi an dèyè do mwen, li prèt pou devore mwen. O non de Jezi, m ap mache de men mwen anlè. Mwen nan mitan baka yo, de men mwen anlè. Mwen nan mitan mechan yo, de men mwen anlè. Ènmi an dèyè do mwen, li prèt pou devore mwen. Gade, menm si w wè kay bòkò a pre w, pa enkyete w. Menm si w wè kay bòkò a pre w, pa enkyete w. Depi w gen Kris anndan w, depi w bezwen vodou pa fèt nan zòrèy ou, li pa ka fèt. Pwofetize. Ane sa vodou sa fèt, li anmède zòrèy mwen, o non de Jezi, vodou sa, li pa ka fèt lòt ane, si dyab la pa repanti. Sispann kritike frè w. Sispann pale, gade wè ou ta rive deja wi. Ou ta gon viza deja pou ap vwayaje nan tout peyi. Men Ayiti la pou ap pale moun mal. Ayiti ou ye pou ap pale moun mal. Ayiti ou ye pou ap pale moun mal. Ooh! An la Brezil ou ye wi. La Brezil ou ye pou ap pale moun mal. La Brezil ou ye pou ap kritike moun. Ou poko menm rive Miami menm non. An la Sendomeng ou ye pou ap pale moun mal. An la Giyàn ou ye, polis tou ap chache w pou l kenbe w, w ap kritike moun ki Ayiti. Ou pa priye Bondye pou yo chanje. E vre. An la Mestik ou ye. An Ou wè pandan w rive Miami ou pa janm jwenn travay. Ou nan wout la a frè a. Nou tout sou menm wout. Nou tout ap pase menm mizè. An ou sou wout la avè l w ap pale, w ap pale l mal ki bouke k ap pran souf. Se pandan Bondye ba w ti bout souf, ou rive anvan l. Enben ou pa wè ou rive anvan l. Li rive dèyè w li jwenn pi gwo travay pase w. Avè w menm ap pale. Ou wè pou sove, si se ou di se ou, di se mwen. Li rive, gade, ou rive, men ni, men ni. Ou rive anvan l. Pandan w rive a w ap pale l mal. Men li rive dèyè w, li jwenn pi gwo travay pase w. Si se ou, di se mwen. Epi w ap wè, Bondye ap pase avè w. Konsyan. Pa wont, se Bondye menm ki sove m. Li te di si nou pa vle pale, l ap fè wòch yo pale. An. Gras a Dye, Bondye te fè fanm ou byen. Bondye te ba fanm ou yon ti bout tè, depi w leve w leve nan lit. Kounye a mwen menm ki te tonbe nan sa k pa bon, akòz fanmi m pa t genyen, olye pou w te ede m, e mal w ap pale m ladan l, kounye a m te ladan l, ou t ap priye Bondye pou m sòti, kounye a m sòti ladan l, w ap pale mal, Bondye wè w, Bondye wè w e l ap ekri pou ou. L ap ekri pou ou. Bondye beni nou. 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 Mwen te ladan. Nou t ap priye Bondye pou m sòti. Kounye a m sòti. N ap pale mal ankò. N ap pale mal ankò. An? Ou t ap priye pou mwen. Pou m sòti. Pou Ayiti libere. Kounye a Bondye fè m sòti. W ap pale m mal poutèt m sòti toujou? An a tout sòt ladan l, w ap priye Bondye pou polis pran m. Sa k fè nou mechan konsa? Oo! An sa m t ap fè a? M sot nan sa m t ap fè. Nou menm Ayisyen, sa nou vle? Nou menm kretyen, sa nou vle? En? An? Ou al anba, ou pa t gen dlo lakay ou. Ou pa t gen dlo lakay ou. Ou al nan tiyo a. Ou plen bokit la dlo. Bon, m pran pou pi konprann. Ou pa t gen dlo lakay ou. Ou al achte dlo. Bokit la plen. Ou met dlo jis laba. W ap fè rensèlè. Ou kite tout dlo sa tonbe. E bokit la twò plen. Ou jete ladann toujou. Nou menm Ayisyen sa nou vle? Sa nou vle? An! Ou pa t gen manje a lakay ou. Frè a, ou jwenn yon sè, bon mamit diri. An kwit li depase. Olye w rele yon lòt frè k ap pase nan wout la pou ba l yon ti kal ladan l. Ou di gat lè l k ap pase nan wout la, gat zo figi l, l ap pase l al tou grangou. Poukisa w pa rele l ou ba l ti kal manje pito? Ou p ap jwenn demen. An! Ou t ap priye Bondye. Bondye sove m deja. Pèsonn moun pa vin di Bondye ka di Bondye sove w frè David. Bondye sove mwen Bondye, Bondye sove m. Wi Bondye sove m. E si m te ka kote m te ye a, e pa moun ki te di m soti, se mwen menm ki te soti a yon mayo, m te soti a yon chapo, m te soti a, m te soti a de men m. E pandan m soti a de men m, apre 2 jou m Sendomeng, gade, gade gwo lajan k vin jwenn mwen, ki se 700 000 dola, m separe l ba pòv. M separe l ba pòv. M separe kòb la ba pòv. M separe l ba moun. Gen moun m ap bay 400 dola, gen moun m ap bay 300 dola. Nan Sendomeng, m separe kòb la, kankou moun fou. Te gon spòt ki lage, di m fou nan Sendomeng. Ebyen kòb la m t ap separe, lè moun t ap di m te fou a. Fò n sonje spòt sa ki te di, men yo di m fou nan Sendomeng. Louko te, Louko te di sa. Nan radyo eklè, Louko te di m fou. Ebyen se lajan sa m t ap separe ba pòv. M t ap separe ba moun. M separe. Separe kòb la, separe l, separe l, separe l! Kòb nan men m ankò non. Pa gen lajan nan men m. Si m te gen lajan nan men m, e pa mayo sa m t ap mete. Pot ti chapo sa bon mwen, pran kepi bon mwen. Pot sa bon mwen. Men ni. Mayo m konn mete, konn ap vann 60 dola ameriken. Men ni. Men ni. Pran, pran, pran kepi m achte yo. Men ni. Men ni. Men, men ni. Men ni. Men yo. Si ke m te gen kòb nan men m, e pa frè t ap fè m kado vès, e pa frè t ap fè m kado rad. Pa gen kòb nan men m mwen menm. M s on nèg ki eklere, m renmen met bèl bagay. Si m te gen kòb nan men m, nou t ap wè zo kepi. Nou t ap wè zo linèt. Tout moun k ap pale, di m gen kòb nan men m, ti si e te yo menm yo t ap kenbe l, mwen menm Letènèl pa rele m avèk vye bagay. Pran kepi yo pou mwen. Men. Men ni. E pa sa m t ap mete. Men ni. Si te gen lajan moun nan men m. Si lajan m pa t separe l pa pòv. Te fè tankou Zache tande. Men ni. Men. Men ni e pa men ni wi. E pa vye bagay sa m t ap mete si m te gen kòb moun nan men m. Men yo. Men yo. Men yo. Men yo. Men yo. Men yo. Chache lòt kepi anndan mwen silvouplè. Bagay k ap fèt la, se bagay espirityèl k ap fèt la. Se pa bagay lòm, se bagay Dye. Paske gen de kote Bondye sot avè w, ou pa ka pale moun mal ankò non. Gen de kote Bondye sot avè w, se gade fò egzòte lòt yo wi. Gade, gade, pou kote Bondye sot avè m, lè m gade m wè moun ap fè sa k pa bon, gade m santi m gon bagay ki antre nan mwen. Gade, pran Jeremi 7 la mwen. Non, m p ap di vèsè. Sa m ap di yo pi lou pase vèsè. Ou pè, ou pè chemiz ki anba m, ou pè sa, sa pa vann anpil lajan. E mayo 60 dola ameriken m te konn ap mete wi. Mayo 60 dola ameriken, kepi 40 dola ameriken m konn ap mete. Sa, sa, lè, lè m te nan manyen afè moun, kiyès ki te ka fè met tenten sa nan tèt mwen? Men ni, men ni. Bagay la fè m sanble yon dinozò. Kite m sanble dinozò pou Letènèl pou m sove. Gade pou sove fò w sanble yon dinozò, fò w lèd, fò figi w chèch. Gade tout lè m t ap manje lajan, lajan enpi, m pa t janm gra kounya gad gad figi m. Figi m fre nan Jezi. M ap manje aransò wi, aransò m ap manje wi. M t ap manje vyann, figi m pa t gra wi. Aransò m ap manje, figi m gra. Te m manje aransò m. Sispann manje vyann pou sove. Pae, nan manje vyann, tèt ou ka koupe. Nan manje vyann, ou ka pran bal. Nan manje vyann, ou ka pran dife. Nan manje vyann, nan, non, nan foli manje vyann. Paske gen anpil moun k ap travay di pou yo manje vyann. Bon manje langaj mwen. Nan foli manje vyann, ou ka pran dife. Nan foli manje vyann. Gade, yo ka met kòd nan kou w. Men ni. Lè w gen foli manje vyann, men sa fè w. Ha, depi ta, a, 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 a. Men ni. M pral montre w. Men ni, men ni, men ni. Nan foli manje vyann. Ou met pye w sou yon ti boul dife l boule w epi w wè gon gwo brèy dife k ap limen pou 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 kiyès yo pral met ladann ou menm. Nan foli manje vyann wi frè m. Nan foli manje vyann. Abòne. Abòne ak chanèl la. Mwen pa views m bezwen mwen menm. Bezwen levanjil la rive byen lwen. Abòne, pataje, abòne, pataje. Kilè l fè la? A 8 è edmi? M ap live avèl avèk 8 è 2. M rete 28 minit. Levanjil. Sa w kwit pou mwen la? Bannann ak kisa? Ok. Gade. Pa gen foli manje vyann mwen menm. Pa gen foli manje vyann. Gon jan yo di bagay la wi. on bagay wi foli manje griyo. Pa fè m manje. Yo kon jan yo di l wi. M pa gen foli manje griyo ankò. Mèsi anpil. Bondye sove m. E tout sa m t ap di yo la, ke Bondye sele yo. Gade, regle afè paw. Mwen, sispann foure bouch ou nan afè moun, tande. Pase si w ka konsa, se yon gras Bondye fè w. Priye pou li, pou l vin konsa tou. An An M te konn ap manyen konbe konbe 100,000 dola pa semèn. Kounya la a, ou t ap priye Bondye pou m kite yo. Mwen kite yo. Olye pou sipòte m nan lapriyè, olye pou sipòte m nan tout sans, w ap priye Bondye pou m al Ayiti pou yo touye m? Pa nou menm Ayisyen nou pa renmen Ayisyen parèy nou vre. Bon, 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 ou pa menm konn pale anglè menm. A ti kreyòl la w ap bat kò w konsa. Bondye pap janm konn fè w pale anglè. Gade wè mwen menm. Pa janm gen foli pale lang moun. Ou wè gen de lè, ou gen kòb pou manje vyann vre wi, pou tout semèn nan. Men sonje w travay twò di. Paske ou wè jodi ou pa konn demen. Rezève vyann nan. Gade, fè yon jou nan semèn nan moutre timoun yo manje aransò. An Ayisyen w ye pitit ou pa janm konn manje aransò. Ayisyen w ye pitit ou pa janm konn sa yo rele aransò. Gade, timoun ki pa konn aransò yo men aransò. An Ayisyen w ye, timoun ou pa konn manje mori. Gon lè, gon lè, lè m te nan sa k pa bon. Lè m jwenn moun lakay mwen kwit fè sòs aransò, m pa manje l. Sa nou kwit la? Ki tenten nou kwit la? Sa n ap, sa n ap fè nan figi moun la? Sa yo rele aransò a rele mori a, e sa m te konn di. Men kounya e li m ap manje. Gon lè, gen yon lè e m sòti nan yon lye, lè m vini m jwenn, m jwenn, m jwenn moun lakay mwen kwit. Yon bon ti may moulen, yon bon ti may moulen yo pile aransò a, m pa manje l non. Di bon gen vyann la e, e tenten sa w kwit nan figi moun la, m pa manje l. Men kounya m ap manje l pou m ka sove mwen menm. Gen moun k ap di yo wi èske èske l konvèti vre? Imajine tèt ou si m mouri kounya m sove. Gade wè, mwen m prè pou m mouri kounya la. M prè pou m mouri kounya. O non de Jezi m ale. Si m mouri, moun Facebook, YouTube, pa kriye, m ale. M ale, m ale lamò son gen. Si m mouri kounya m sove. M jwenn ti may moulen an wi. Madanm nan pile may, pile aransò a wi. Li pile aransò a. Epi fè may moulen an fè inèd tap bouyi. May moulen an molyas. May moulen an, may moulen an gade. May moulen an mouri, may moulen an gou gade m di sa w kwit la. Sa w kwit la. Wè depi moun nan fè w sa. Ou wè, ou wè depi moun nan fè w sa, kontwole l tande. Depi w gen mari w pa konn nan ki travay li ye, ou wè w gen mari w. Ou wè tout, tout manje l te konn manje l, li pap manje ankò e vyann li vle manje, kontwole l. An pou kote w sòti. Ayisyen pa konn sa yo vle. Ya, yap bon. Ayisyen tèlman pa konn sa yo vle wi. Ya, yap vann pitimi pou yo achte diri. Y ap vann pitimi wi, manje natirèl la, pou yo achte diri Miami k ap met pwoblèm nan kò w. E pitimi sa a, ou kwit li avèk yon pwa kongo, ou fon ti, ou bon, ou bon, ou jwenn yon ti mori, ou jwenn yon ti aransò, ou jwenn yon ti aransèl, ou fon pitimi avèk pwa Miami, ou fon pitimi. Ou konprann? Monchè w ap alèz wi, w ap alèz pou tout semèn nan. E ou konprann tansyon ap desann, sik ou ap desann. Moun ap vann 7 mamit pitimi pou l achte yon mamit diri lontan wi. Jis kounya wi. Enben kounya jwenn pitimi an non. Jwenn pitimi an kounya. Ou pat ba l valè twòp l ale. Mwen menm mwen m pa vakabon non mwen menm. M pa vakabon. Lè mwen m te tonbe nan vakabon m te kriye anpil. E Letènèl fè nou wont avè m. E Letènèl fè nou wont avè m. Anpil pastè wont. Y ap preche levanjil. Kès legliz la ret rèd. Fidèl grangou. Fidèl tonbe dispozisyon nan pòt legliz la. Fidèl tonbe dispozisyon nan pòt legliz la. Yo pa mande fidèl la sa l genyen non. Yo priye avè l. Yo di ale frè m. S on soup li te bezwen. S on soup li te bezwen. S on soup fidèl la te bezwen. Men levanjil ou pa t konnen an. Amèn, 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 amèn. Fidèl la tonbe, fidèl la, fidèl la pa ka leve tèt li non anndan legliz la w ap preche dòmi pran li grangou. Gade w di l se dyab k ap fè l dòmi epi e grangou l grangou. Olye w ba l man, olye w ba l kòb wi. Olye w rele l nan presbitè legliz la pou mande l fi, fidèl sa w genyen. Ou di gad sa entèl dyab pran l. Manti, dyab pran w pito. Se grangou l grangou, dòmi pran n anndan legliz la grangou, ti trip ap vale gwo trip dòmi pran n, ou di e dyab ki fè l dòmi an, e sa w di? Ou pa rele dyak la, al, al pran, al pran fidèl la, al mande l sa l genyen, si l di w l pa gen anyen, priye avè l, men si l di w l grangou, ba l kòb. Legliz pa janm kesyone moun kounya. Legliz priye, legliz chante, legliz lage. San rele okenn moun. Mande, si yon moun gon pwoblèm la, vin nan presbitè a. Wouyy! Men levanjil yo t ap preche a. Y ap rele viv ansyen levanjil la. Ebyen men ansyen levanjil la. Pastè yo, men levanjil nou t ap chache a. Bondye bay yon ansyen moun vin avè l. Legliz priye, legliz chante, legliz preche, legliz lage. Legliz pa kesyone moun. Ki sa, ki, ki fidèl ki gon pwoblèm la? Kiyès ki gon bagay? Legliz lage. Tout moun nou mèt ale wi, legliz la ale. Dyak fèmen pòt legliz la, ale, ale. Gade nou pral, dyak la, predikatè, evanjelis la pral fè reyinyon. Manti se pa reyinyon yo pral fè non. Yo pral regle kòb legliz la. Yo pral regle kòb legliz la, pastè pran ponyen, dyak pran ponyen, evanjelis pran ponyen, y al met la pou yo achte machin, pou yo achte moto, pou yo achte diri, epi fidèl tonbe nan wout legliz la, yo grangou, yo grangou. Jou dènye jou, Letènèl pral jije nou. Gade, lè Jezi t ap chase demon, egzanp mwen menm la, ou pral jwenn gen moun ki pral tande m, yo pral di s on move espri t sou li, s on move espri t sou li. Lè Jezi t ap chase move espri, yo te di s on move espri ki fè l ap chase move espri. Jezi te di, si move espri ap chase move espri, wayòm sa a gen pou l divize pa lontan. Men pawòl. Pawòl sa Satan pa ka bay li non. Satan pa ka bay levanjil sa. Gade pran 6 ti wòch, pran 7 ti wòch mwen. Nou pa bezwen konn kote m pral lage l, le san de Jezi biw. Yè maten m te lage 7 ti wòch, pwofesi a te akonpli. Aswè a la n ap lage 7 ti wòch. Si w ap tande levanjil la deyò, pran 7 ti wòch. Si w ap tande l anndan kay, chak ti wòch ki file fè sa, Ayiti. Chak ti wòch ki file fè sa, Ayiti. Pran 7 ti wòch mwen. Mwen lage 7 ti wòch Ayiti. Kilè l fè la? Nou pral lage 7 ti wòch Ayiti. N ap lage 4 ti wòch nan 4 pati di monn. Nan 4 pati pou 4 pati moun ki pa vle repanti k ap bay pwoblèm nan peyi a. Ok men yo. Mon pre, mon, mon premye ti wòch. Mon dezyèm ti wòch. Mon twazyèm ti wòch. Mon katriyèm ti wòch. Sa pou 4 pati di monn. A! Sa pou 4 pati di monn. E 3 ti wòch sa. Gade. M pap site, m pap site non kras kote. Kote k ap bay plis pwoblèm nan, resite l lakay nou. Nou tout resite kote nan zòn nou soti k ap bay pwoblèm nan. Resite l epi m ap file pou nou. Men mwen m men mwen menm, m konn kote k ap bay pwoblèm nan, m ap site l nan kè m, nou p ap site non moun. Nou p ap nou p ap goumen kont moun, n ap goumen kont lè movèzespri ki nan lye selès. Le san de Jezi antre nan wòch sa yo. Pou y al kraze baz. Pou y al, pou y al fè dyab kout dyab. Pou y al fè ti dyab manje gwo dyab Ayiti. Pou y al fè ti dyab manje gwo dyab an Ayiti. Pou y al fè move espri kont move espri an Ayiti. Pou y al met divizyon nan kan mechan an Ayiti. M ap souke w. Pran mwen. Timoun ranje kò nou. Gon ti pitit la tris depi maten li wè papa l pa janm manje. Li, men menm li menm li pa manje tou non. Li pa manje depi maten. Papa l pa janm manje. Talè m pral manje pitit mwen. Tande cheri, m pral manje talè. Te nan konsekrasyon a Letènèl. Bagay terib, bagay danje wi. Anpil goumen. Ase gen dyab, gen dyab, gade, pa mwen menm. Pa David. Se pou Ayiti chanje. M pa bezwen di ou se prezidan ou pa prezidan, ou se senatè ou pa senatè, m pa bezwen konn afè w. Depi w ap bay pwoblèm, pa David ou pral pran kout wòch la nan moman la kounye a la. Depi w, depi w pral, depi w ap bay pwoblèm Ayiti ou pa vle Ayiti chanje. Ou gon wòch ki pral antre nan zòrèy ou la kounye a la ou pral pran kout wòch. Bon m gade m wè. Ki kote moun yo ta renmen wòch yo tonbe? Ekri kote nou ta renmen wòch yo tonbe. Sèvitè Bondye pa konn pè dyab. Di, di, pale ki kote nou ta renmen premye wòch la tonbe. Ok! De zam jwenn nan premye a bon. Ap kanpe. Ranje kò jezi. Ranje kò. Pa, oh, kenbe kò pantalon. Ranje kò. Ah, pa bezwen konnen. Woy! Woy! Gade bagay! Gade bagay! E Sentespri k ap aji. Gade dyab ou pa ka manje m. Gade yon bagay men. Pantalon m devan dèyè. M pa janm konnen. Eeyy! M pa ka pa di nou bagay sa. Depi maten m nan konsekrasyon a Letènèl. M met rad sou mwen. M pa wè kòman m met rad la. Men ni. Rad la devan dèyè. Dyab! Dyab m devan dèyè. Dyab m devan deyò pa ka fè m anyen. Men ni, men ni, men ni m devan dèyè. Dyab m devan dèyè. Men ni dyab m devan dèyè m pa wè. Alelouya! Gade, m pa met sentiwon m pa wè. M pa met sentiwon m pa wè. Gade m te nan konsekrasyon a Letènèl. M te, m te pèdi lespri m. M te pèdi tèt mwen. A Letènèl! Alelouya mèsi Bondye! Gade Letènèl ki te nan mwen! Mèsi Bondye! Alelouya! Men pantalon m sou mwen! Li devan dèyè m pa konnen. Pantalon m sou mwen l devan dèyè m pa konnen. Gade l Ayiti m pral savonnen w a kout wòch. Ayiti m pral savonnen w a kout wòch. Gade, Matisan w bay twòp pwoblèm. Ou bay twòp pwoblèm. Gade m devan dèyè. Ou mèt ap chache m ou pap jwenn mwen. Ou pa gen dwa jwenn mwen. Gade premye kout wòch la. M ap lage l nan 400. Non premye kout wòch la. M ap lage l Matisan. Le sang de Jésus biw. Le sang de Jésus biw. Gade Matisan, se pou ti dyab kont gwo dyab, se pou bandi manje bandi k pa vle chanje, se pou bandi manje bandi k pa vle chanje. Gade levanjil sa m ap preche a, ou mèt koupe tèt mwen m pa gen pwoblèm, ou mèt fizye m m pa gen pwoblèm, ou mèt rache kou m m pa gen pwoblèm. Dezyèm kout wòch la, m ap lage w Tomazo, m ap lage w Kwadèboukè, m ap lage w Taba, gade m ap lage w Tòsèl, gade m ap lage w E m ap lage w Bèlanton, gade m ap lage w Lasè, gade m ap lage w Bagòman, m ap lage w Dimiso, se pou ti dyab kont gwo dyab, o non de Jezi, gade mwen menm m pa site non moun, gade m pa site non moun, ou pa ka di m pale avè w, ou pa ka di m pale avè w, men tout kote m pral file wòch sa, e pou wòch sa tounen yon boul dife, e pou ti dyab manje gwo dyab, e pou gè pete nan mitan yo, e pou yo rele anmwey, kot sa sòti? Pran sann ou pou n tande wòch. Lage w Tomazo, Kwadèboukè, le sang de Jésus biw. Le sang de Jésus biw. E pou len manje lòt. Ayiti e pou l delibere. E m ap lage, m pral lage yon kout wòch nan mitan kan leta a. E mwen di l, kan leta, alelouya, m santi tout kò m ap pike m, m santi tout kò m ap pike m, le sang de Jésus ap pike m nan kò. Wi, wi, m pral lage w nan kan leta menm. Nan kan leta konpi a m pral lage w. M ap lage w ak tout fòs mwen la. Paw. Ok. La m pral lage yon Vilaj de Dye la kounya la. M ap lage yon Vilaj de Dye pou l pase, pou l pran tout lòt nèg yo nèt. Gade pou l kout yo nèt. Ayiti chanje. Fòk kidnapin sa fini nan Kwadèboukè. Fòk bon, m pa ba kidnapin sa. M pa ba kidnapin sa 3 mwa ankò o non de Jezi. Kwadèboukè m pa ba kidnapin 3 mwa o non de Jezi. M pa ba kidnapin 2 mwa o non de Jezi. M pa ba kidnapin mwa o non de Jezi. Kwadèboukè kòman nou ye? Èske n pa gon souf a kidnapin? Oh mesaj la rive anba l ap fè dega. L ap fè dega. Dyab pa vle dyab manje dyab. Fò e fò dyab manje dyab. Vilaj de Dye. Gon dezyèm kout wòch, alelouya. Le sang de Jésus pran direksyon, pran direksyon. Kounya, 3 ti wòch sa pou tout peyi Dayiti. Sa e 3 ti wòch David la. Sa e 3 ti wòch David la. Se pou la sentete de Letènèl desann nan ou. Se pou la glwa de Letènèl abite nan ou 3 ti wòch. Tout moun ki pa vle lè dyaspora, lè moun serye, lè touris, bon moun antre nan peyi a. Gade mwen gon kò la antre la m tande. Gade, gade moun nouvo ki pou antre nan palè nasyonal. Moun moun pat janm konnen. O non de Jezi. Nou pa pran moun nou yo te site nan radyo deja. Nan palè nasyonal. Non. Pa pran moun sa yo. Nou pa pran yo menm nan peyi a. Wi, m rale pouvwa Letènèl la, m desann li sou mwen. Depi se moun ki nan Leta a, se pou Letènèl fè yon chanjman. Se pou Letènèl fè yon chanjman konplèt. Tè ki tè, lè w plant yon plant ladan l, ou rache l ou plant yon lòt. Manke 3 minit pou m ale. Manke 3 minit pou m ale. A 8 è edmi m ap live avèk Locha, m pral manje, m pral brè pou m pran ti souf, apre pou m rele l. Nou pa pran moun sa yo nan leta. Nou pa pran okenn moun m wè la k ap fè vòt. Nou pa, gade nou pa vote okenn moun sa yo menm. N ap wè nou wè. Wè! Pase pou n ta vote moun sa yo. Nou ta pito. Nou ta pito al andeyò, nou pran abitan ke n pa t janm konnen. Nou nik al andeyò, epi n pran abitan, nou di ey nou mete w sou pouvwa. Pase pou n pran yon nèg, pase pou n pran moun sa yo, nou pa pran youn. Nou pa pran youn nan moun sa yo k ap poze kandida la. O non de Jezi! E pou Ayiti chanje, bagay konpi, men, 3 ti wòch sa, m pral lage l nan kanmenm. Vini, vini. Ou wè la min. Ede m, gade sou lakay ou tire wòch avè m. Ayiti dwat, o non de Jezi, gade. Ba, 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 ba. Ayiti, Ayiti, Ayiti. Djab kou djab, djab kou djab, djab, djab kou djab, ti djab manje kou djab, ti djab manje kou djab. E pou Ayiti chanje. Nou pa nan sa. Ok. Bon m fon dènye chita. M devan dèyè la. Oh, nou pa pot pawòl sa antanke moun ki bon, ni ki merit. Pase son vye bagay, son chen nou ye, 3 jou n santi. Men poutèt Jezi Kris te moui, li leve pou nou, e l padone tout peche nou yo, e la nou gen aksè pase pou n al pale avèk Jezi kot Papa nou. E nou gen aksè pou priyè nou an moute pou gras la desann. E m salye tout moun ki t ap tande live sa. E ke Bondye beni nou. E ke Bondye avè nou. Aswè a m panse n ap fon bon dòmi. E aswè a E pat pou repons m te la non. M te la pou m ba nou repons. Pou m te bay moun repons. Ki se levanjil. E m kwè kounya la, pastè Loch ap fè bèl aranjman kilè l ye la? Ok. Bon m gade. Bon m gade. M ap pran 3 minit la pou nou di m babay. Non, gade mwen. M ap pran 5 minit. Pou nou di m babay, mwen menm mwen m di nou babay orevwa. Ke Bondye vous bénisse.